Ayisyen konn rejwenn byen ki zòn anba yo, zòn Senk k ap kouri. Men, m ede w kouri. Mesye, ban m rele nou talè. Sa m ap fè w rive lopital jeneral soumoun. Talè. Kote m pa konn si ti dam nan. Non. Sa e doktè k ap bat pou kite zòn nan. Ah, oh, monchè, w gate imaj mwen. Pa fè sa, monchè. Tout moun k ap kite zòn yo. Y ap kouri moute. Egzajere la. E bagay la egzajere. Bagay la dejenere, moun ap kouri kite kay yo. Moun ap kouri kite kay, kouri kite biznis anba. Bagay la dejenere. Talè, talè. Jeneral, e dife m ap moutre w la, e. Wi mes amours, sa nou sot gade la, se sitiyasyon k ap pase nan peyi Dayiti jounen jodi 29 fevriye 2024 la mes amours, bagay yo vrèman konplike nan peyi Dayiti, se kote ke Ariel li menm, li ale nan reyinyon caricom kote li te deklare ke li gen pou l fè eleksyon an 2025 epi li gen pou l kite pouvwa an 2026. Depi lè li fin di sa, peyi a vire tèt anba. Nou gen anpil bagay ki gentan boule, gen anpil moun ki gentan viktim nan moman sa ke n ap pale la mes amours. Rete branche pou nou kapab chèche plis detay pou ou. Ok, se te yon plezi pou mwen.